Bonjou, bonswa, bon retou sou chèn nan, se Mike, ann fè lajan sou entènèt la. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen avèk nou ankò. Kote ke sa sot fè prèske 2 semèn, kote ke li pa t posib pou nou te rankontre, e se wè pou nou wè, se nan kè m nou te ye, kote ke mwen pa ka gen chans pou m vin fè yon ti pale avè nou. Men pa bliye ke nou nan lapriyè m, ke priyè m se pou Ayisyen ka lib finansyèman e ke se youn nan rezon e ki fè ke nou pa t bliye nou, so nou te nan panse m, nou te nan kè m, nou te nan espri m. So, byenveni ankò sou chèn nan, se Mike Ann Fè l. Ok, jodi a m pote yon konsèy pou nou. Ok, pa janm kite moun dekouraje w, pa janm kite moun fè w pèdi espwa, pa janm kite moun fè w abandone rèv ou. E sa, se yon bagay ki vrèman enpòtan. E poukisa ou pa dwe kite moun fè jan de bagay sa yo avè w? Se paske ou gen yon potansyalite lakay ou ke se sèlman ou menm ki genyen l. E se youn nan bagay ke, etanke lòm, dèfwa nou fè erè ke nou pa konnen, mwen menm avè w ke nou pa konnen, paske nou bliye ke nou gen kapasite Bondye nan nou. E kapasite sa a, se li menm ki fè gen anpil lòm parèy nou ki fè anpil eksplwa, pandan ke nou menm nou dèyè, n ap lite, nou pa konnen kisa nou dwe fè avèk lavi. Ebyen, jodi a m gen yon bon nouvèl pou ou, se pa kite pèsonn fè w santi ou pa moun, pa kite pèsonn fè w santi ou pa anyen. Paske se pa sa moun pral di k ap fè w vin moun ou ye a, men se kisa ou menm ou ye anndan w, se kòman ou menm ou kiltive tèt ou. Menm tan dan le pase ou fè dè erè, mwen fè kèk erè, men se mwen menm tou ki pou korije erè m lan, se mwen menm tou ki pou panse yon lòt jan, se mwen menm tou ki pou aji yon lòt jan. So, tout glwa, yo di se pou Bondye, wi, tout glwa pou Bondye, men se glwa, e m pito glwa ki sòti anndan m, motivasyon ki sòti, oke, nan Bondye, men pa nan lòm. Paske lòm, se yon bagay klè, depi nan tan Jezi, nou ka wè, kisa k te pase? Nan tan Jezi, e lè l t ap antre lè l ap antre Jerizalèm, oke, yo te mete, yo resevwa l tankou wa. E nan kèlke tan, nan menm zòn nan, yo ta pral rele Kloure li sou kwa, kloure li sou kwa. Crucifiez-le, crucifiez-le. Lontan m pa di mo sa yo, so eskize m, crucifiez-le, crucifiez-le. Kloure li sou kwa, kloure li sou kwa. Vwala, se lòm. Lòm sa a ki t ap resevwa l sou ti bourik la tankou yon wa, hein, voilà le roi de gloire, e ke kounye a la, apre menm tan an, m pa kwè mwa pase, so, menm gwoup sa a ap rele kloure li, kloure li, kloure li, kloure li. Ou konprann? Sa vle di, lavi a, se konsa l ye dès le commencement, e l ap konsa jiska lafen. Men kounye a, se nou, ti gwoup moun sa yo, ki pou fè yon efò, nou pa kite lòm li menm pran priyorite sou lavi nou. Paske lè lòm pran priyorite, pa egzanp, kounye a, se mwen ki fè Michael santi li wo. Kounye a la, depi ou kòmanse ap fè yon ti pa pou w ap monte wo, yo di, ok, ban m fè l santi l ba kounye a. Vle di kounye a ou vin tankou yon maryonèt, ou konn pope ki gen pil epi gen yon remòt kontwòl, y ap fè l danse, y ap peze sa, y ap peze sa, ok, danse, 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 kanpe. Ou pa dwe yon moun konsa. Nou pa ti pope a pil, nou pa, m pa konnen, bay a fil, nou pa maryonèt. So, nou pa dwe yon moun ke se moun k ap dirije nou. Lè m di sa, m pa gen pyès pwoblèm avèk lidèchip non. Ou dwe respekte lidè yo, ou dwe onore moun ki ap dirije w, paske jodi a se moun nan, demen gen dwa se ou menm, e ke ou konnen lavi a se yon tou li ye, kèlkeswa sa w fè l ap tounen, l ap tounen. Paske lavi a, jan w tande yo di l se yon boul l ap vire a, ebyen vrèman vre l ap vire. Tout sa ke w fè, w ap fè eksperyans lan tou. Se lavi, se yon sèk. Se yon sèk. Ok, m manke di yon sèkòl. Se yon sèk, ok? So, lavi a se konsa li ye. So, nou p ap ale odela de kisa lavi a ye. Depi ke nou respekte lwa lanati, ebyen lavi li menm l ap bèl nan men n. Sa vle di lè w wè bagay yo ap prale mal, jis kite l ale. Paske l ap fini, li pa ka ale mal, ale mal jiskaske sa fini. Ou konprann? Men pa kite l domine lavi w. Lè pa egzanp, e m ap viv nan yon gwoup, yo kontan jodi a, ah, m kontan. Yo fache jodi a, hum, m fache. Non! Kontantman m pa dwe nan antouraj, ok? Ou pa dwe se antouraj mwen ki dirije kontantman m. M dwe chèche yon sous de kontantman anndan m. M dwe chèche yon lòt jan pou m vizyone lavi. Ok, se menm jan lè w gen yon rèv. Menm tan w poko rive nan rèv la, ou dwe vizyone l, ou dwe gade l. Mwen gen anpil esperyans. Mwen gen anpil, anpil esperyans kòman rèv vin yon reyalite. Ok. Dèfwa ou ka fèt nan yon fanmi e ke ou wè, ok, e bon, m reve pou m vin tèl bagay, ah, rèv la ka sanble se yon bagay ki enposib. Paske manman m pa gen posiblite, papa m pa gen posiblite, kòman y ap fè peye tèl metye pou mwen? Men depi ke ou vizyone l, ou kwè nan rèv ou, ebyen Bondye li menm l ap fè tout wout posib, l ap ba w entelijans ki posib. Premye bagay ou bezwen gen entelijans pou w abouti a rèv ou. Entelijans, pa gen moun ki fèt tou entelijan. Sa a m pa kwè ladan l. Pa gen moun ki fèt tou entelijan. Entelijans vini afòs de travay. Entelijans vini afòs de travay, ok? Entelijans vini afòs de travay. So, e pa gen moun ki sòt tou. Pa gen moun ki sòt. Depi w pa gen yon defisyan mantal, ou pa sòt. Ok, ou ka aprann, ou ka avanse. E ke menm moun ki gen defisyan mantal yo konnen yo trè entelijan. Ou konprann? Sa vle di ou dwe gen yon devouman, ou dwe gen yon vizyonman, ou dwe gen yon kote ke ou sòti, ke ou di ke men kote ke mwen vle rive. Ebyen se sa lavi. Vle di, lavi se pa ret chita, ah, sitiyasyon m pa bon, e m fin aprann kote m pral jwenn travay. Ok, kote w pral jwenn travay, men panse gen 10 jèn k ap poze menm kesyon sa. Èske w pa ka yon solisyon pou 10 jèn sa k ap poze menm kesyon sa? Èske w pa ka yon solisyon pou li? So, panse! Ok, ok, wi, m fin lekòl, m fin aprann metye, m pa ka jwenn travay, ebyen kounye a la gen 10 jèn k ap poze tèt yo menm kesyon sa avè m, ebyen kounye a la, e kòman pou m fè pou m jwenn 10 jèn sa yo, e lè m fin jwenn 10 jèn sa yo, kisa nou pral fè, ok, kounye a la pou nou ka ede 10 lòt ankò, e konsa w gade ou wè, ou se yon gran, ou se yon gran mesye, ou se yon gran madam, jis paske ou pa panse pou ou sèlman, paske sa se lwa lanati wi. Depi ke ou pa egoyis, ou pa egosantre, ou pa rete nan ou menm, ou pa santre nan ou menm pwòp tèt pa w, ebyen bagay yo ap just ouvri pou ou konsa. W ap wè lavi a l ap vin bèl pou ou. Ok, egzanp klè, ou Ayiti pa gen travay, ebyen dèfwa gen de gran antrepriz, gen de gran lopital, gen de gran eksetera, òfelina, òganizasyon, ou bay sèvis ou. Ou konnen ou gen tèl entelijans, ou gen tèl potansyalite, ou gen tèl bagay ou ka fè, ebyen bay sèvis ou. Pandan w ap bay sèvis ou a, w ap sezi wè, ok, ou gen, ou, de sèvis sa, ebyen kounye a la, ou sezi wè ou se direktris, ou se direktè tèl kote, eksetera. Sa genyen paske ou pa t santre nan ou menm sèl. A, lè m fin travay la, m bay sèvis mwen gratis, kòman m pral lakay? Mwen menm, k ap pale avè nou an, mwen fè esperyans. Ok, m pa fè, m pa tankou son moun pou m di, ok, kounye a la m te fè esperyans, m vin rich. Non! Men m fè esperyans, lè m pa santre sou tèt mwen sèlman. Ann Ayiti, m pa t janm te san travay. Sa fè m pa t janm te san travay, paske m te toujou ap panse a lòt, m pa panse a tèt mwen sèlman. M pa panse, ok, pandan m al bay sèvis mwen SOS, ebyen m ap rive lakay, petèt manman m pa ka fè manje jou a, ebyen poukisa m oblije al bay sèvis sa e gaspiye tan? Non, m pa panse konsa. Men m gade pou m wè, e tanke tranblemanntè pase, ebyen sèvis m ap bay la, li pote kontantman lè m jwenn yon timoun, lè m ale nan yon kay nan maten, m pale a manman an, m mete yon souri nan kè l, avèk fason ke m ap abòde moun, eksetera, ebyen tan sa yo, malgre ke m poko ap touche, oubyen tou m pa konnen si m ap touche demen, ebyen m santi mwen itil nan moman kote ke tout bagay tèt anba, men m santi ke m itil, epi itilite sa a, ebyen m santi ke m ranpli. Ebyen, apre kèlke tan, apre kèlke mwa, ebyen sa vin pote fwi. Kote ke m vin gen yon pòs, kote ke m vin gen yon kòb chak mwa ke m ap touche, pandan ke gen jèn k ap plenyen kòman ke yo ka kòmanse, kòman ke yo ka jwenn yon djòb nan SOS. Se pa rete panse kòman ki. Se rèv travay ou, ebyen al bay yon apò. Se la ke w vle travay, ebyen apwoche. Paske plis w ap panse, se plis tan ap pase. Men si w kòmanse ap mete men, ebyen m garanti w, ou p ap regrèt. Ebyen se sa lavi. Se sa lavi. Vle di, depi ke ou kolabore, depi ou pa wè pwòp tèt pa w, ebyen w ap reyisi, w ap avanse. Chak pwoblèm ou genyen, panse genyen 10 lòt moun ki nan menm pwoblèm lan. Mwen di 10, paske 10 se fason pou m apwoche avèk minorite e nou konnen sa sa vle di nan yon etap de 10, ok? Paske m pa bezwen di 1000 moun ap panse, 10 000 moun ap panse, lè m di w 10 la, ou ka konprann. Sa vle di ou pa sèlman moun ki nan pwoblèm sa. E se youn nan envitasyon epi ankourajman m genyen pou ou pou jodi dimanch la. Lavi a, li bèl, lavi a genyen siksè ladan l, men pa rete santre sou pwòp tèt pa w. Santre sou ki pwoblèm k ap fè aktyalite kounye a e ki solisyon w ka pote. Paske chak pwoblèm, chak kou gen yon pwoblèm, gen yon gran opòtinite kote pwoblèm sa ye a. Se te Sè Mike Ann Fè l ki te pote ti kout videyo sa pou nou, jis pou ankouraje nou pou demen lendi a, pou yon lòt videyo kote m ap pote youn nan fason ke ou ka fè lajan sou entènèt la. Mèsi, a la pwochèn. Si w poko abòne, se premye fwa ou tande m, ebyen abòne, aktive klòch notifikasyon an, epi konsa w ap jwenn chak kou m lage yon videyo, epi konsa n ap fè wout la ansanm, epi yon jou n ap kontan de tèt nou. Mèsi, a la pwochèn.